What's up guys, nou wè kiyès se deja, it is your boy Big Josh pou sila yo ki pa konnen, and yes I'm back avèk yon show Tizè Rap Kreyòl nou pral renmen anpil ki pa lòt ke Spotlight. Rale popcorn nou, si w prè tou, rale boutèy ou, sit back relax, paske nou pral pase yon bon ti tan ansanm. M ap ankouraje w, ou menm ki poko abòne ak chanèl la pou al fè sa kounye a sou YouTube, HMI Gossip li yo poko swiv mwen tou sou rezo sosyal yo, al fè sa kounye a sou Instagram, Facebook, Twitter ansanm ak TikTok at Joshua Mon Chéri. Va e bliye, men tout swit aprè intro a. Holla. M spit venoms, m gen crack AIDS lan venom. Lè mic lan men m fè victims. Yep, your boy is back. Jan ke mwen te di l nan entwodiksyon videyo a, Tizè Rap Kreyòl, buckle up because this one is about to be fire. M pa t ap ka kòmanse show sa, man, pou m rate okazyon voye shout out pou kèk nèg nan comment section nan ki vrèman boost mwen, ankouraje m pou m vin kanpe la pou m fè show sa pou nou. One State, OS, Logis, Extra Ismael, Q, se kèk pami moun nan comment section nan ki poze m kesyon souvan sou G-Booby, sitou aprè dènye videyo m te fè dènyèman kote ke m te fè top 5 mwen, m te mete B.O.P, Blaze One, Fantom, Wendy, e on top mwen te mete Money Honey Mike. Nèg sa yo te di m, yo man, souvan ou pale de rapè sa yo, men m pa janm tande w pale de G-Booby. Èske w estime G-Booby pa pi fò ke kèk nèg ou mete nan lis la? Ebyen, ti mesye, si nou panse, menm pou yon segonn ke m pa panse G-Booby pi fò ke yon pakèt nèg, ebyen nou twonpe nou. Men si gon grenn bagay ki pa jwe an favè yon nèg tankou G-Booby, se lonjevite ou menm ki se tizè G-Booby ki gen anpil bagay ou pa t konnen, pa egzanp kilè l fèt e kilè l mouri, m ap raple w, yon nèg tankou G-Booby, Jameson Toussaint, ebyen misye te fèt jou ki te 8 septanm 1985 e misye ta pral pèdi lavi l swit ak yon malèz, dizon yon asthma attack, jou ki ta pral premye jen 2011 lan. Donk misye pèdi lavi l a sèlman 25 an e 3 mwa. Rest in peace my nigga. But ou konn yon bagay, malgre G-Booby pa yon rapè ki te twò pwolifik, men sa pa ta anpeche ke li se yon rapè ki pral kite yon legacy, li se yon rapè man ki pral kite anpwent li nan rap kreyòl la a jamè. Gen nèg ki pral di poukisa w di a jamè? Ebyen yon nèg tankou Denny Dieu nan yon entèvyou te di Wendy se yon vèsyon G-Booby modifye. Li sèlman ajoute yon ti piman kote ke l ap di kèk betiz men tout flo G-Booby yo ou gen enpresyon misye ale nan sans yo. Yes, mwen dakò avèk li. Jan nou konn Fantom se yon rapè menm ki awogan, se yon rapè ki gon self confident, ey, li nòmal, yon rapè dwe konsa. Yon rapè toujou dwe kwè ke li pi bon ke nenpòt lòt rapè. Men fò w pa li over confident tou. Ebyen Fantom se yon rapè, si w mande l, ant li menm ak G-Booby kiyès ki pi fò, m garanti w se youn nan ra fwa w ap jwenn Fantom admèt ke G-Booby pi fò pase l. M raple m nan ane 2007, 2008, youn nan track ki te popilè e ki vrèman fè anpil lòbèy, se te Deplase la. Track sa èske n sonje l? Deplase la! Fantom fè anpil lòbèy. Ebyen on nèg tankou G-Booby ta pral bay yon replik kote ke l te chwazi fè yon repons, itilize menm beat sa e l te di, M ap kanpe la. Nan je anpil moun, G-Booby te way pi byen pase pase Fantom. Menm Fantom, si w ta mande l, nan track sa man, ant ou menm ak G-Booby kiyès ki pase pi byen? Ou gen enpresyon yon nèg tankou Fantom ta ka admèt ke G-Booby te pase pi byen. Jodi a Fantom se papa rap la. Si yon nèg tankou Fantom jouk jounen jodi a an 2023 p ap may admèt ke G-Booby pi fò pase l oswa te pi fò pase l, pe enpòt jan nou vle mete l lan, kiyès Big Josh ye pou m ap pale, pou m ta di yon nèg tankou G-Booby pa pami meyè rapè nan istwa rap? G-Booby, a yon sèten pwen nan karyè l, ou te ka santi se te yon tizon dife nan dèyè Fantom man. E sa te rive sou fanatik yo. Menm lè nèg a fanatik Barikad li renmen Fantom tankou moun fou, men w santi moun yo te vle admèt ke G-Booby pi fò pase Fantom. Se toutan m ap bay Wendy respè paske m estime misye kòmanse karyè l yon fason ki nètman difisil. Piske nan moman an, atis rap solo, bagay sa yo pa t twò alamòd. Li te difisil tou paske se gwoup ki te alamòd. E menm lè yon nèg ta vle kòmanse karyè l an solo, fòk li te gen akwentans avèk yon gwoup, chapo mouchwa nwa, chapo mouchwa wouj, nèg DBA yo te mouchwa ble, te gen lòt gwoup ankò mouchwa jòn, nou sonje, ebyen yon nèg tankou G-Bobby, se vre li te gen akwentans avèk nèg DBA yo, men ou santi se yon nèg tout rapè nan tout gwoup te bay misye mad love, e ou santi pa gen yon rapè ki te vle ale up against misye. Tout tan m di Bricks se youn nan rapè ki fò nan fè fas a fas avèk rapè, ebyen Bricks pa gen yon ka nan sa yon nèg tankou G-Bobby te genyen kòm punchline. Flow, bro, that nigga was insane. Taktik, teknik, se vrèman yon nèg ki kite mwen speechless. Se gen yon grenn bagay ki pa jwe an favè G-Bobby, se paske li te gen yon short karyè, paske li mouri san ke li pa gen twòp, men vrèman twòp zèv, men sa pa anpeche ke li te moutre moun avèk le peu tan ke li te genyen pou li te showcase talan l. Donk si n ap pale de top 5 oubyen de top 10 rapè, baze sou enfliyans, baze sou yon pakèt lòt bagay, li pwobab pou m pa mete G-Bobby paske jan m renmen di an, lonjevite pa t jwe an favè misye. Men si m ap fè yon top 5 oubyen yon top 10 baze sou rapè ki fò, there is no way pou m pa mete G-Bobby, pou m pa mete Katafal, pou m pa mete Easy One. Gen anpil lòt, men pou m site sa yo sèlman. G-Bobby, li nan kè m e l pami rapè mwen menm mwen konnen ki pi fò yo. One State, pran nòt man. Ban m pran yon egzanp avè nou. Mwen menm, mwen se fanatik Ajantin, e pi presizeman fanatik Messi. Mwen renmen Maradona anpil. M rive nan yon pwen kote ke mwen dakò, Messi fè plis bagay ke Maradona. Dayè, li gen lonjevite ki jwe an favè l. Men si n ap pale de finès, si n ap pale de yon jwè ki spektakilè, n ap dakò, Messi pa nan nivo Maradona. Ebyen, se menm egzanp sa a pou G-Bobby avèk yon nèg tankou Fantom, men anpil lòt rapè ki viv pandan lontan. G-Bobby pa t viv pandan lontan, men ti tan ke li te fè ap viv la, misye te vrèman montre ke li se yon rapè ki gen anpil, men vrèman anpil atou ki jwe pou li. Se te vrèman yon rapè spektakilè, mwen mete nan dimansyon MC. Se pa bagay mwen fè souvan, men m p ap fè videyo sa twò long, m ap kanpe la. Men kòm nou konnen, lè m ap fè videyo, m pa janm rate okazyon envite nou pou nou pataje opinyon nou avèk mwen. Ebyen la, brother, lage opinyon w anba nan comment section nan. Di kèk bagay ou estime ke mwen pa gen chans di. Non m se Big Josh, chanèl sa ou te branche a, li pa lòt ke HMI Gossip. Al swiv mwen tou sou rezo sosyal yo, Instagram, Facebook, Twitter ansanm ak TikTok, at Joshua Mon Chéri. Mister G-Bobby bon flow. Holla.